Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, nou gen kèk jou nou pa pale. Hey, hey! Tripotay, zen lakay, nou konnen depi m tande yon zen, m ap pote l ba nou. Mezanmi, zen an pwès. Zen an tèlman pwès, m ap mande m kote bagay sa prale. Hey! Mezanmi, zen an pwès, zen an pwès, zen an pwès. Ou pa tande sa k ap pase? Ou pa tande Abinader pran sanksyon kont yon lòt bann gwoup moun ankò? Èske nou pa tande kisa Don Kato monte li vin di nan televizyon? Bon, afè Izo a menm menm se pa pale. Izo nan YouTube ap pran gwo plak. Men kounye a men yo koupe afè Izo wi. Enben, hey! Rete la dousman toujou. Se sou sa 3 ti bagay sa yo nou pral pale. Avan nou kòmanse pale, m ap di nou mèsi, mwen remèsye nou. Poutèt ke nou sipòte mwen, nou ban mwen like lan, e nou pataje videyo m yo avèk tout moun. Paske nou konnen Mrs. Pierre li menm, Mrs. P56, li toujou la pou l pote bon ti bagay pou nou. M wè vwa m on ti jan pa bon maten an, epi m gen ti doulè tou. M gen doulè epi jenou an ap kale m. Konprann? Konn lè w fin ranplase jenou, e pa bagay ki dous. Ou konprann sa m di w? Jenou ap kale mwen, menm yon ti travay pou m t al fè, jenou an di m konsa ke m poko kapab pran flo. Brèf, pran ti chèz ba nou, mete l la chita. Si ou konn bwè kafe, pran yon tas kafe, kenbe nan men w. Si w konn bwè te, pran yon tas te kenbe nan men w. Si w konn bwè chokola, pran yon tas chokola kenbe nan men w. Pase bagay yo pwès. Èske n te konnen gon seri de moun Etazini poko menm mete nan lis moun ke yo kondane? Epi, kounye a la Luis Abinader li menm mete sanksyon sou moun sa yo. Hey! Lis la tèlman gwo, mwen menm m pa site lis la. Èske w konprann sa m di w lan? Men m pral di nou moun ke Abinader mete 39 moun nan lis la, men gen moun li pran pòz li bliye yo. M pa konprann anyen. Kote non Martelly nan lis la? Oh oh. Kote non Bidyo nan lis la? Kote non Boulos nan lis la? Kote non Dimitri Vorbe nan lis la? Aristide, Privert, kote non yo? Michel Martelly, Madan Michel Martelly, gwo vòlò sa yo, kote non yo? Ah, bagay la pa vin bon. Abinader, ou gon kote, ti gade wè, rès lis la ou sere a mete l deyò. Pase, sa w ap fè a la li pa bon. Ou kòmanse ap bay kanè, ou pa ka bay elèv ki kreten yo kanè, epi w kite elèv ki pi fò yo, ou poko ba yo kanè. Non. M dakò. Ou gen dwa kòmanse nan sa ki toujou dènye yo. Men premye yo, w ap rive sou premye yo. Mwen menm m konprann sa w fè a. Ou kòmanse bay kanè a sou dèyè epi ou pral monte. Pase mesye sa yo menm, se yo menm ki toujou loreya. Gwo loreya, ou konprann sa m di w lan? Ou pa ka kenbe moun sa yo, kòman pou kenbe yo? Non! Moun sa yo, se pou bay yo. Pase si w pa bay yo, bagay la gen fòs kote. Mwen menm m ap di sa. M ap di sa. Se pa paske yo se milat menm jan avèk ou, pou w ap sere pou yo. Non. Non. Fòk ou fè, si w ap fè peyi vrèman vre. Si w ap fè peyi, se pa sèl moun sa yo pou sanksyone. Epi kot André Michel? Marjorie Michel, kote yo? Oh oh. Ricard Pierre, kote yo? Gad on dezòd. Pa fè m bagay konsa, Luis Abinader. Pa fè m bagay konsa. Pase gen de bagay w ap fè la, li pa nòmal. Non. W ap mete non moun deyò. Mete non moun deyò. Ou pa ka mete non kreten yo deyò, epi ou kite tout loreya yo, ou kite tout loreya yo nan kache. Non, nou bezwen konnen ki moun ki premye yo, ki dezyèm, ki twazyèm, ki katriyèm yo, nan 35èm, ou pa ka rive nan 39 avèk nou, non. Ou pa ka rive nan 30, se nan 39. Moun sa yo se nan, e nan bottom nan yo ye wi. E nan 39 ou kòmanse wi. Non, ou pa ka kòmanse nan 39. Se pou kòmanse nan 1. Kote lòt, kot premye, kot 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yo, kote yo. E nan 39 ou kòmanse, menm lè w mete yo nimewo 1. Se nan 39 moun sa yo ye wi. Kote lòt gwo vòlò yo. Hey, pa fè m bagay konsa. Non, m pa kontan. M pa kontan, m pap janm kontan avèk ou. Lè m ap kontan avèk ou, ou konprann sa m di w? Se pou kòmanse ban mwen loreya yo. Epi nou menm, nan peyi Dayiti, n a fè rès la. Ou konprann sa m di w? Menm lè w wè Ayisyen poko leve kò yo, yo pral leve. Pase moun sa yo, lè nou mete kwa, yo pa ka al pyès kote. E tandi ke pandan ke Luis Abinader ap met deyò a, li gen pakèt mesye loreya yo ki chita lakay li, ki gen yon pakèt byen lakay li. M pa kè. M pa bezwen konnen, w ap di konsa ke peyi w ap kraze, biznis w ap kraze. Èske se biznis pa m? Mwen menm, lakay mwen, ou pa ede yo kraze lakay mwen? E lè pa m mwen menm pou m leve. Se lè pa peyi Dayiti pou l sot nan tè a, pou l leve, pou l pouse. Ou ede nan kraze peyi an tou. Paske gen yon pakèt zam se lakay ou yo soti. Kounye a w ap vin pran pòz w ap sanksyone 2 3 moun. Epi lè fini, pakèt bann loreya k lakay ou yo. Kote Mateli? O o. Kote Aristide? Aristide gen byen lakay ou tou, Aristide kraze peyi an tou. Menm lè l ap fè yon ti bagay, fò m ba l kredi wi. Li gen lekòl dèyè a, li fè yon ti bagay dèyè a. Menm lè se touye l touye plizyè moun, li vòlè plizyè tè. Sa mezanmi, nou konnen. Ou konn sa repetisyon m ap fè, m pa byen fè repetisyon. Men moun sa yo, yo sipoze pran sanksyon kont tout, tout plent, tout milyon yo, bilyon yo, se nan an Dominikani yo al sere yo, fè yon seri de gwo kay, pandan ke y ap kraze ti peyi mwen. Yo menm yo ta al bati nan Repiblik Dominikèn, pa gen pwoblèm, men kite lòt malere ki vle vin bati nan peyi Dayiti, kite nou bati, nou p ap bati gwo bagay, n ap fè ti komès nou. Nou ta kenbe peyi nou, at least nou ta kenbe l pwòp, nou ta kenbe l nan tout bagay pou nou moun kapab rantre. Nou pran peyi mwen, nou kraze li, nou kraze malere ladan li nan fè kidnaping, nan boule machin yo, nan boule ti biznis yo, epi n al bati chato kay Abinader, kòmsi Abinader pa t konnen ke moun li yo nan dwòg. Abinader nan dwòg tou. Kisa n ap vin pale la a? Bon, Abinader poko met tèt li nan sanksyon. Li sipoze mete tèt li nan sanksyon tou. Paske l ladan l tou. Depi yon moun se zanmi Dimitri Vob Boulos. Ou se zanmi mesye sa yo. Kòmsi w pa ladan l? Mwen yo pa mete. He. Mwen André Michel ti bout, ti bout, ti bout, ti bout mikwòb la yo pa mete l. Majorie Michel. Sa, oh oh. Rika Pierre vole Delco. Yo pa mete mouche sa. Eh eh. Ah. Bon. M pa fin kontan nèt non. M kontan yon ti jan wi. Ou konprann? M pa fin kontan m ouvè pou m griyen 32 dan m yo rive dèyè zòrèy mwen. Men m konprann. M bay 16. M pa gen pwoblèm avèk sa. No problem. Sa se nimewo 1. Nimewo 2 a. Don Kato p gen nèv. Don Kato pa. M sezi pou m wè Don Kato monte nan televizyon pou Don Kato ap di konsa Luis Abinader sou moun. Don Kato sou moun. Don Kato sou moun tou wi. Don Kato jwenn mwayen l ap pale de sou moun. Bon, kiyès ki bay Don Kato mikwo? Kiyès ki bay Don Kato bagay pou l pale nan televizyon? Bon, mezanmi, bagay sa fò n sispann li wi. Fòk nou sispann li wi avèk bandi, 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 se yon bandi a sapat li ye tou wi. Don Kato se yon bandi a sapat li ye. Ala ti mesye vin lèd papa. Oh! Mesye a genlè epi e nan zantray pèp la l soti. Enben e konsa wi lè w ap vòlò, lè w nan kidnaping, lè w nan vòlè, nan touye moun, se konsa w vin lèd wi. Ann trete sa. Bon, moun k ap fè efò bò isi a, yo pa gen plak. Bon, Izo gen plak, Izo gen lajan, l ap ouvè lestomak li. Men yon ti bout, yon lòt ti bout mikwòb ankò. Sa li menm, se ouvè lestomak li fè moun wè, epi lè fini l ap preche vyolans. Epi lè fini men l gen plak wi. Non, bagay la te twòp. Bagay la te twòp. Yo pase men pran Izo. Men Izo kounye a nan lis. Wi! Depi tann dat sa Izo pat nan lis non. Se kounye a Izo nan lis Abinader. Men kounye a la Izo nan lis Abinader. Tande, men nan lis la. Izo te konn pati? Kot Izo konn ale? Izo konn pati? M konnen Izo son sèl bagay li fè, ti boul mikwòb la. Se bwè tafya, monte nan televizyon, monte nan YouTube pale anpil, epi lè l fini, mache fè kidnaping. Ou genlè pa konprann. Èske nou genlè pa konprann sa k ap pase a la? Izo, se premyè fwa depi mwen menm mwen tande Izo ap fè kidnaping, touye polis. M resi tande yo mete non Izo nan avi de rechèch dèyè Izo wi. Izo gen bon moun li k ap travay andedan nan gouvèneman k ap pwoteje l. Si yo pa t ap pwoteje Izo, kòman fè Izo ap touye polisye konsa? Epi lè fini pou Izo nan, pou Izo pa janm nan lis pou yo arete l. Men konprann bagay la byen pou nou wè. M pa konprann yo bay Izo kanè. Nòmal Izo li menm se nan bottom nan li ye, ou konprann? Se tout kretinis yo yo bay kanè maten, ou yo bay 39 non ou wè yo bay la se kretinis yo. Wè, loreya yo, yo poko bay yo. Abinader fè travay ou. Pase lè w ap bay kanè m dakò, ou kòmanse anba. Ou konprann? Ou kòmanse anba. Men, w ap monte anlè paske tout moun ki loreya yo, ou poko janm ba yo kanè. Fò ba yo kanè tou. Oh oh. Ou gen gwo Mateli la, se gwo loreya li ye. Oh oh. Ou gen gwo Aristide la, se gwo loreya li ye. Madan Mateli se gwo loreya li ye. André Michel ti boul mikwòb la. Madan André Michel. Majorie Michel. M pa konprann sa w ap ban m la. Moun sa, sa tout fanmi yo nèt pou yo ba yo kanè wi. Sa tout fanmi yo nèt san rete. San w pa mete menm yon ti kras pou ba yo tout pitit yo nèt pou ba yo kanè wi. Alò kite loreya yo pou dènye, m konprann. E 39 moun ou bay la, se 30, ou kòmanse nan 39. Kounye a la w ap monte pou vin, ou konprann, pou vin anlè. Antouka, n ap tann bagay la wi, tande. N ap tann li. Paske nou konnen menm ou menm, menm ou menm tou Abinader yo ta sipoze mete w nan lis la. Menm ou menm wi. Yo ta sipoze mete w nan lis la paske ou nan lis la tou. Poukisa w poko mete tèt ou? W ap tann la, w ap tann pou fè la. Pa fatige w non. Ou konn ameriken, li pa pran w jodi, l ap pran w demen. Antouka, n ap chita la pou nou gade kòman bagay yo ap pase. Yo toujou di konsa ke fò nou chita la pou nou gade. Nou pran ti chèz ba nou, nou chita, n ap gade kòman bagay. Se yon bèl fim k ap monte la, ou konprann? Lè fim y ap monte konsa, nou menm nou chita pou nou gade kòman fen fim nan ap ye. Men an atandan, Abinader ou kòmanse fè travay la, kontinye fè l. Paske gen anpil moun ou bay nan lis la, Ameriken poko mete yo deyò non. Men ou menm ou pran devan paske tout byen yo lakay ou. Ou smart! Ou smart depi ou mete yo deyò, kenbe byen yo. M pa kont ou non paske yo gen peyi yo kraze l. Epi kounye a la y al fè byen lakay ou. Men ou menm ou te la tou, ou kontribiye nan yo menm k ap kraze peyi an. Paske ou te ede yo kraze peyi, gen anpil zam se nan lakou lakay ou yo pase. Yo pa pase lòt kote pou y al kraze peyi m. M pa t gen pwoblèm yo te vin, yo t al bati lakay ou non. M pa gen kras pwoblèm pou yo t al bati lakay ou. Men mwen menm, yo te ka kite lakay mwen pou mwen menm pou m bati, pou m ouvè ti biznis pa m. Yo kraze peyi m, yo pa vle malere al bati, yo pa vle malere al ouvè biznis, tandike yo menm yo pran tout milyon peyi an anba kidnaping. Fè moun k ap travay di, moun ki nan middle class tout vin anba, tout vin malere paske nan kidnaping, kote y al met lajan sa yo? Lakay yo. Ki kote y al bati? Lakay yo avèk lajan sa yo. Ou konnen, ou konn tout. Egal. Tou pa w dèyè pa fatige w. De tout fason, kontinye fè travay la. Enben sa m te gen m te di, bòfrè. Enben tout moun yo, tout fanatik mwen yo, mwen di w mèsi. Mèsi, babay.